Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere tout moun anfòm. Mwen di mèsi ak tout moun ki te abòne ak chanèl lan, e si ou nouvo sou chanèl la, mwen di ou byenvini, ou lakay ou e ou pap regrèt. Tanpri, si ou pat ko abòne, pa sòti san ou pa fè sa. Pa bliye apiye sou ti klòch lan pou lè mwen lage yon lòt videyo pou ka jwenn li. Mèsi. Nan videyo sa, mwen vle pale avèk moun ki san konsyans yo. Moun Satan genlè rache kè yo, yo pa gen kè moun. Egzanp, gen moun ki ap pwoteje fanmi li. Pa egzanp, pitit li, moun pa ka pwoche bò l si se pa yon bagay serye w ap regle. Tandike, pitit moun pa reprezante anyen, anyen pou li. Li di sa l vle, li fè sa l vle. Gen gason, paran gason, ayisyen yo, sitou yo menm, yo pwofite de pitit fi malerèz yo anpil, epi pa yo a y ap pwoteje l, menm yon epeng yo pa ta vle pike l. Pa bliye, tout sa w fè nan lavi l ap tounen sou w bak. An, ou pran pòz ou, ou se yon jènjan, malgre ou fin granmoun. Ti malerèz lan, Bondye fè l kado yon bèl pitit fi, paske ou gen opòtinite pase l, ou pran pòz ou vin sou pretèks w ap ede l, ou gaspiye pitit fi pa l la. Kòm benefis, ou lage yon pitit nan men l, ok, li te poukont li, paran l pa t ka okipe l, kounye a w ba yo de pou yo okipe, epi pitit pa w yo menm w ap pwoteje yo, swa ou retire yo an Ayiti, ou voye yo aletranje al etidye, w ap tann yon bon rezilta. E piyay, lavi pa fè moun kado anyen, tout sa w fè, l ap tounen sou ou bak. Se sa k fè yo di, bèf ki gen ke pa janbe dife. Si w ap mache gaspiye pitit fi moun oubyen pale pitit gason moun mal, di bagay ki pa verite, atann li pral tounen sou ou bak ak pitit ou yo. Pa egzanp, gen moun ki konn ap kriye woy, jan yo leve pitit yo, edikasyon yo bay pitit yo, men li tounen tonbe nan sa ki pa bon, l ap fimen, l ap fè yon seri de bagay. Men, poze tèt ou kesyon, èske se pa mechanste w fè yo ki tounen sou w bak? M pran yon egzanp, lè papa m te fin mouri, pou moun ki moun e an Jakmèl, Mabyal andeyò, lè m te lekòl Mabyal, ok, papa m fin mouri, men apre yon bann tan, chak moun ki rankontre m, sitou lè m te nan lekòl Paulinus Noël, gen moun Lemadi ki konn ap di m, èske se pa pitit Emmanuel ou ye? Mwen di wi. Mwen konn jwenn anpil moun k ap ban m kòb, di m papa m se bon moun li te ye. Se poutèt papa m yo fè sa. Si se yon mal li te fè tou, konsa tou, yo t ap toujou lonje dwèt sou mwen, yo t ap di, men pitit nèg ki t ap fè mal lan. Lè w gen pitit, se pa tout bagay pou w ap mache fè. Lè w gen pitit, fòk ou konnen pitit ou an, li, ou, pa egzanp, gen manman, si w pote pitit ou an 9 mwa nan vant ou, lòt moun nan tou, se 9 mwa pa l la te fè nan vant li. Menm doulè w te genyen lè w t ap akouche pa w lan, se menm doulè a tou li te santi lè l t ap fè pa l la. Se vre li malerèz, se vre, men fòk ou konnen lè w pa renmen mal pou tèt ou, ou pa ka renmen l pou yon lòt moun. Si yon moun ap pale pitit ou mal, ou p ap dakò sa. Si yon moun fè yon manti, li fè yon konplo sou pitit ou, ou p ap dakò sa. Poukisa w ap fè lòt moun nan sa? Gen moun ki fè tout vi li ap gaspiye avni pitit moun. Timoun nan te lekòl byen pwòp, ou pran pòz w ap ede l, ou konnen se pa ede w ap ede l. Ou la ou pwofite timoun nan paske w wè li pa gen kapasite pou l reflechi. Ou pwofite de li, ou pwofite de li, ou pwofite de li. Ou gache avni l, ou lage yon pitit nan bra l epi w ap tann bon repons, bon rezilta de pitit pa w la. Menm si pitit ou a ta marye, men mal ou fè a, l ap swiv li jis nan maryaj li. De pitit an pitit, y ap peye l. Fòk nou pran anpil prekosyon lè nou se paran. E moun tou ki pran pòz yo se yon kòmsi se jènjan yo ye oubyen se paske yo se yon bèl fi k ap mache kraze maryaj moun. Ah ou pwofite w de kraze maryaj moun epi ou panse maryaj paw la pral reyisi. Gen moun menm si yo pa pale y ap pran y ap pran bal yo ofon. Men yo pa ere, yo pa erez nan maryaj yo paske yo te fè tout vi yo, yo t ap kraze maryaj moun. Tout sa w fè nan lavi, l ap tounen sou ou bak. Fòk nou pran anpil prekosyon nan lavi. Se pa tout sa lide w di w fè pou w fè l. Se pa li, se pa, se pa kòmsi ou gen yon espri k ap gide kò a, se pa kò a k ap mennen w. Tout sa lide w di w fè nan lavi ou pa ka fè l. Gen moun, gen jèn gason, se kòmsi se yon, kòman m ta di sa, se yon lwanj pou li, li kontante l nan sa, li gen fiyanse l pou l al marye, epi li chèche, l ap chèche lòt moun pou li gaspiye. Ok, si moun nan dakò avè w, li te konnen w gen fiyanse w, li dakò, m pa gen pwoblèm ak sa. Se li k dakò. Men w ap mache bay pitit fi moun manti, w ap mache gaspiye avni yo, ou konnen w pral reyisi maryaj ou an. Medam yo, pafwa lè nou pa, lè nou wè maryaj nou ap kraze, fòk nou poze mesye yo kesyon tou wi. Avan n ap priye, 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 nou pa menm konnen kisa moun nan te fè. Gen moun e chay li te fè a ki swiv li. Se fason l te aji pandan jenès li an ki ap swiv li tout nan maryaj li. Ou menm jèn fi, mwen pa wè rezon si ou konnen moun nan marye deja, se li ou renmen. Ou se yon bèl fi, nenpòt lòt moun ap renmen w. Menm jan moun ki te marye avèk mesye an, se yon fi parèy ou. E ou menm, poukisa ou pa ka jwenn yon moun marye avè w tou? Se mesye marye pou w ap pran? E kòmsi w pa yon moun, ou se yon rès moun. Bay tèt nou valè omwen pou lòt moun ka wè valè a briye nan nou. Men w pa ka di m pou w kontante w, ok, ou se yon bèl fi, men pou w santi w alèz, se pran mesye marye, pran mesye marye. Pafwa nou pran moun nan, moun nan menm al jwenn nou li kite lakay li k ap soufri de twa kat pitit. Ti monnen l ap touche a podyab pa t ase pou yo kounye a l ap divize. Ou jèn, ou ka jwenn nenpòt moun. Poukisa e sa nou oblije ap fè? Pran konsyans, avan nou aji fòk nou pran konsyans, pran konsyans mezanmi. Pran konsyans. Se kòmsi m konn tande gen moun k ap pale, se kòmsi lè l fè sa li santi l nan byen. Li santi l bon, li santi kòmsi e kòmsi madan marye an se pa anyen l reprezante, li santi l pran plas lan, se yon bon bagay li ye pou li. Met nan tèt ou se yon mal ou fè, l ap tounen sou ou bak. Valè gason ki genyen ou ka jwenn youn pou kont ou. Ou pa bezwen al divize sa Bondye te mete ansanm yo. Ou ka jwenn youn tou ou menm. Poukisa w oblije konsa? La m pa wè son bon bagay, m pa wè, m pa wè w parèt on bèl fi nan sa, m wè w parèt lèd. Ou parèt yon rès moun. Ou pa ka jwenn yon moun pou kont ou, se ti pa malerèz la pou w oblije pran. Medam yo tou, pafwa nou tèlman dyòlè, tout sa k ap pase lakay nou fòk nou mache rakonte l. Gen de lè se bon zanmi nou ankò ki pran nèg la nan men nou. Tèlman nou dyòlè. Tout ti detay pou n al rakonte. Epi chak moun nou jwenn nan lari tou, nou sispann pran yo, bwote yo vin mete lakay nou. Pafwa e nou ki pote manje pou nèg lan. Ou te byen wè l pi bèl pase w, ou te byen wè l te pi byen kanpe pase w. Ou byen konnen depi l parèt mari w ap renmen l. Men chak jou ou mennen yon kalite jenn fi anndan lakay ou. Chak jou ou mennen yo. Chak jou, e pafwa gen yo nan tèt yo depi yo ale se sa yo pral fè paske w tèlman rakonte yo kòman mari w byen, kòman bagay lan bon pou ou lakay ou, kòman tout sa l fè pou ou, ou rakonte l tout sa l fè ou rakonte l. Tout sa w ap di l yo li menm nan tèt li l ap di depi l rive men sa l pral fè. Men kòman l pral fè pou l pran mari w nan men w? Kan l fin pran l nan men w tèt ou cho. Men w pa janm rann kont bouch ou twò cho, se pa tout bagay pou pral rakonte yon moun, ou pa anndan kè l pandan w ap pale a ou menm ou pa konn kisa l ap di, ou pa konn ki priyè l ap resite. Hein? Se yon nèg konsa l t ap chèche? Bon men ou menm ou vin ap rakonte l men kòman, men kòman, men kòman e l wè l rejwenn li nan nèg ou an. Pran mari moun pa anyen pou li li menm. Pafwa fò nou gen sekrè tou lakay nou, se pa tout bagay pou nou ap mache rakonte moun yo, menm si li se zanmi w se vre men w pa konn kè l. E lè yo fin pran l nan men w, yo je yo pi chèch ke ou. Yo pran l se pa fasil pou l tounen nan men w ankò, ou menm ki gentan fè 2, 3, 4, 5 pitit. Ou kòmanse antre nan laj, li menm li fèt ap vini, e anplis moun sa yo pa fasil fè pitit. Li ap jere bote l, ou panse lè l fin pran nèg ou a nan men w se fasil pou w rejwenn li. Pafwa se nou menm ankò ki bay li. Fòk nou reziye nou paske pafwa se nou ankò ki al livre lakay nou bay, nou tèlman pale anpil, nou pale twòp. Nou pa ka renmen fè moun konfyans konsa. Sispann lè w se yon, m ap pale pou madan marye yo kounya, lè w se yon madan marye, se pa tout moun pou pran pou mennen lakay ou. Gen moun ou ka pale avè l se sèlman nan lari, men lakay ou non. Pou envite oubyen evite. Pran prekosyon paske lavi tèlman gen pyèj ladann, gen tèlman lavi konplike, fòk nou, fòk nou, fòk nou pran anpil prekosyon mezanmi. Pran prekosyon paske erè ou fè an, ou pap janm kapab fasil pou pou repare l. Tan pou w nan si ou te konnen si ou te konnen avan pran anpil prekosyon. Mwen swete nou konprann videyo an. Map mande moun yo silvouplè pataje videyo a pou mwen tanpri. Bye bye nap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen ciao ciao.